Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a la, m vin pataje yon ti resèt ansanm avèk nou timoun. E m di nou anpil mèsi. Mwen di, mwen voye yon gran gran salitasyon a tout ansyen abòne m e nouvo abòne m, avèk moun ki voye moun vin abòne a chanèl la, mwen di nou mèsi anpil. Moun ki pataje pou mwen, m di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Ok, mwen vin pataje yon ti videyo, yon ti remèd natirèl avèk nou jodi a. Mwen pa gen lòt ke apio. Apio a, li bon anpil. Mwen gen asosi, mwen gentan lave yo. Mwen gen po bannann, mwen gen po bannann, mwen gentan lave yo. Mwen genyen yon zoranj si, mwen genyen yon pat lalwa, mwen genyen yon grenadia, mwen genyen bè de kalite, mwen genyen bè de kalite, mwen genyen vazlin, mwen genyen yon sitwon, mwen genyen lwil bebe, mwen genyen lwil bebe, ok, mwen genyen kèk grenn vitamin E. Mwen genyen myèl, mwen genyen savon jòn nan, mwen genyen savon blan, mwen genyen yon boul savon fab. Kisa m pral fè ansanm avèk yo? M ap blende asosi a, po bannann nan, m ap blende yo. Asosi a, po bannann nan, m ap blende l, apio a, m ap blende l. Kounye a m ap blende yo. Kounye a m ap mete apio a. Non, retire bo. Mwen blende ni po fig mi an. Mwen blende ni po fig mi an. Mwen blende. Gade avè m, timoun. Savon sa bon, li bon pou tach, li bon pou lota, li bon pou egzema, li bon pou mak piti. Li manke dlo. Li bon pou tach, li bon pou egzema, li bon pou mak piti. Pa neglije abòne avèk chanèl la, timoun. Ok. Kounye a mwen pral koule l. Non, mwen gen yon bagay mwen poko. Poko fini. Kale pou mwen. Ok. Mwen mete lalwa ladan. Kounye a mwen pral koule l, timoun. Mwen vide l, mwen pral koule l. Kounye a lè m fin koule li. Lè m fin koule l, mwen pral mete safon ladan l, timoun. M montre nou tout sa m ap fè la. Mwen gen yon bout savon Fab. Mwen gen yon bout savon jòn koulè savon Rosita lakay nou an. Mwen gen yon bout savon blan, nou wè m kòmanse graje l. Mwen gen bè de kalite, mwen gen sitwon, mwen gen vazlin, mwen gen grenadya, mwen gen grenadya, mwen gen zoranj si, mwen gen lwil bebe, mwen gen myèl, mwen gen vitamin C. M ap mete nan savon an timoun. E m ap tou fè mesaj sa pase, ou menm ki gen yon kis, fibwòm an pèdisyon, ou pa ka fè pitit, ou mèt kontakte m, sa se remèd mwen konpoze pou moun. Nou wè tout sa m te gen la, yo gentan pran tout, mèt yo pran tout. Abòne a chanèl la. Tout moun ap di m apa m pa poste timoun, m pa santi m byen timoun. M pa santi m byen. Nou konn kòman kò granmoun nan ye, depi w kòmanse granmoun. Kounye a m montre tout engredyan mwen gen pou m fè savon an, men m pa panse ke m ka montre nou lè tankou lè m ap fè l, lè m ap blende l, m montre nou kòman pou nou fè l, lè nou fin fè l kounye a n ap mete l fè yon ti bouyi, ou konprann sa m vle di w, pou tout vin melanje fè yon sèl, n ap mete myèl, n ap met grenadya, n ap graje zoranj si a, n ap pran zès li. Ou wè m fin blende l la, m pral reblende l ankò paske fò m.